Kriz sa a, se yon kriz, an fransè yo di se yon kriz miltifòm, an kreyòl nou kapab di se yon kriz ki gen plizyè tèt, èske w konprann, ki gen plizyè fasèt ladan. Gon aspè ekonomik, se yon bagay ki evidan, enflasyon an vin yon bagay, se yon enflasyon galopant, tout bagay chè nan peyi a, yon fig mi kounye a la, yon grenn fig mi, w ap achte 10, 15 dola, 50, 75 goud ayisyen. Donk, se yon bagay reyèlman egzajere nan peyi a. Donk, se yon sitiyasyon ekonomik tèt chaje. Apa sela, ou gen kriz sanitè. Ou kapab konstate afè lopital, lopital olye ke gen plis lopital, se mwens lopital ki vin gen. E moun yo reyèlman, vi ke kesyon deplasman, kesyon mobilite, posibilite pou moun deplase nan peyi a, chak fwa w deplase se yon risk. Donk, lè w malad, on dire se swete w swete pou w pa malad, paske si w malad ou pa wè kòman, ki kote w prale, ni ki tan w ap dispoze pou w gentan rive lopital. Nou rive nan fen seremoni lansman sa a. Pèmèt mwen eksprime nou nan non tout ekip Fondasyon Maurice Sixto a, rekonesans pwofon nou pou prezans nou, atansyon nou e sitou angajman nou. Jodi a make kòmansman yon inisyativ ki gen espwa lonje men ak moun ki pi vilnerab yo. Moun ki gen lavi yo febli pa vyolans gang, inegalite sèks ak kraze lyen sosyal. Pwojè sa a se pa senpleman yon pwogram aktivite, se yon pwomès pou rebati dignite, ranfòse rezistans ak reviv konfyans nan viv ansanm. Nou konnen defi yo anpil, men nou konvenki de fòs kolaborasyon nou an, richès ekspètiz nou ak volonte kominote yo pral pote siksè nou. Se poutèt sa, mwen envite nou kontinye momentum sa a, rete mobilize, ini ak angaje nan chak etap nan avanti imanitè sa a. Nou voye gwo remèsiman bay OEA avèk gouvènman kanadyen an tou ak tout lòt patnè yo, asosyasyon yo ak tout aktè ki sou teren an k ap travay pou chanjman dirab. Mèsi nan fon kè m.